Ami entènot, bonjou, bonswa, tou depan de lè w ap gade videyo sa a. Nou madi 30 desanm 2025, nou egzakteman nan lokal meri Tigwav la, kote ke ekip Presse Info Haïti a debake pou n al konstate viktim siklòn Melissa a ki kite espas kote yo te loje a, kote yo rann yo dirèkteman nan lokal meri Tigwav la depi yè lendi an, an siy de pwotestasyon. Nou ansanm avèk youn nan responsab yo ki se Marco Hotel ki pral pale konsa nan mikwo laprès. Alò, bonswa a tout moun k ap tande Presse Info Haïti. Alò, mwen menm, mwen se Marco, kòm se di, n ap tande sa. E sa k fè nou vini nan meri a, se paske se nou menm, mwen menm avèk Romanes ki te pran reskonsablite, ki te ebèje moun sa yo, Gaston. Alò, tout enfòmasyon nou fè pou Leta pran reskonsablite avèk moun sa yo, yo pa janm fè sa pou nou. Chak fwa nou rele yo, yo di y ap vini, yo pa janm vini. Se sa k fè nou pran reskonsablite e le 29 la, nou deplase avèk moun sa yo, nou vini nan meri avèk yo, vin kote majistra a, pou majistra a pale avèk nou. Majistra a fè nou antre, e pandan nou kòmanse pale avèk majistra a, majistra a leve, li kite nou nan meri a san li pa di nou anyen. Se rezon sa a, nou menm nou tou pwofite rete nan meri a pou nou kapab pale avèk tout enstans ki reskonsab yo pou yo wè kisa yo kapab fè pou nou, paske mwen menm avèk Romanes, nou pa kapab avèk moun sa yo ankò. Paske yo fè 2 mwa avèk nou, se nou ki bay manje, se nou ki fè yon seri de bagay, nou pa kapab ankò. Menm manje y ap bay, y ap bay ti kat, tout bagay y ap bay, moun sa yo pa janm rive touche. Se nou menm k ap achte chabon, se nou menm k ap achte lwil, se nou menm k ap achte tout bagay, nou pa kapab ankò. Sa vle di nan manje, nan èd PAM ap bay yo avèk ADRA, lòt òganizasyon ke n konnen yo, sa pa janm rive sou nou? Non, sa pa janm rive sou nou paske jiska mentnan moun sa yo pa gen pyès. Lè yo fè entèvansyon, y al fè pyès yo, yo di se 1000 goud pou yo ba yo, pou yo fè pyès. Kiyès ki mande 1000 goud la? Bon, moun k ap travay nan, kòman yo di sa, nan biwo eta sivil yo. Yo mande lajan pou yo kapab fè pyès pou moun sa yo. Se rezon sa moun sa yo pa ka touche. Alò n ap mande tout leta yo, tout enstans yo, pou yo fè pyès pou moun sa yo. Paske pyès yo pèdi. Nou genyen prèske 80 timoun k avè nou. Yo pa al lekòl, yo pase mwa desanm nan, yo pa janm ale lekòl, men janvye pral rive ankò, y ap fè dezòd, nou pa kapab ankò. Timoun yo fè nou pale, nou pa kapab. N ap mande UNICEF, n ap mande tout enstans ki kapab, ni entènasyonal, ni nasyonal, pou yo wè kòman yo kapab ede nou avèk fanmi sa yo ki nan meri a. Alò nou nan meri a, jiska nouvo lòd, n ap tann Leta di sa l ap di avèk nou pou n kapab deplase moun yo. Men se Leta ki konnen kote l ap mete yo. Objektif la se kisa l ye egzakteman? Objektif la sa pou nou fè se bay moun yo kay, kote pou yo rete, epi kote yo lonje a, nou pa gen pwoblèm ak Leta, Romanes di l pa kapab ankò, si se peye Leta ap peye espas kote moun yo te ye a, n ap retounen moun yo. Men si Leta a pa gen posiblite pou l peye Romanes oubyen òganize avèk li, moun sa yo ap rete nan meri a jiska nouvo lòd. Dakò, mèsi. Dakò.